Salut tout le monde, salut tout le monde. Ma, jodi a nou remèsye tout moun ki swiv nou e ki ap kontinye swiv nou sou kanal YouTube nou. Nou di w yon gran mèsi à vous tous. E jodi a nou vin pote yon lòt pi gwo enfòmasyon pou ou, se konsènan sacar provisório medida. Kòman ou kapab retire lajan FGTS ke Leta di l ap bay la, ki kondisyon l ye, e kòman pou kapab retire kòb sa. E maten an, se yon plezi pou nou menm pou nou eksplike w an detay kòman ke w kapab retire kòb sa e ki kondisyon sa ye. Sou kesyon 5 a 10% sou pousantaj ke Fundo de Garantia que eu tenho nan Leta, FGTS. Kisa li ye? Kisa FGTS la ye? Se yon kòb ke Leta retire sou lajan travay ou chak mwa, yo rele sa INSS. Se yon kòb li retire chak mwa, yon pousantaj de 8 a 9% yo retire sou lajan ou, e ti kòb sa, yo sere l pou ou, e aprè, lè ou sot nan travay la, lè pou yon motif oubyen pou yon lòt, ke antrepriz la, li pa chwazi kenbe w ankò, renouvle kontra w, ebyen li voye w ale, ebyen ti kòb sa ke w kapab resevwa li a tout 40% sou li benefis. E pou kapab retire kòb sa, genyen 2 kont. Yo gen yon kont ki rele kont inaktif, inativa, e yon lòt kont ki rele activa. Conta inativa e conta activa, o que é? Conta activa, se yon konta ke ou genyen pandan w ap travay toujou, w ap travay, ke y ap diskont ou, e ke yo toujou kontinye ap depoze pousantaj sa a pou ou nan Caixa. Ebyen, sa a li rele conta activa. Conta inativa, ke sa li ye? Se yon kòb ke ou genyen nan Caixa, nan bank lan, ki pa movimente. Lè n di ki pa movimentado, se ke ki pa monte, ki pa desann. Se yon kont ki rete inaktif. Ebyen, ki lè w gen yon kont inaktif nan Caixa o Brezil, nan peyi Brezil? Mwen gen yon kont inaktif nan peyi Brezil, se lè ke yo voye m ale nan yon travay, ebyen, mwen sèlman, mwen pa retire kòb sa ke m genyen an. Sa vle di mwen fè yon akòldo avèk patwon travay la, oubyen mwen pidi kont mwen, mwen mande ale san ke se pa patwon an ki voye m ale, ebyen kòb sa a mwen te gentan ap sanble a, mwen p ap ka genyen e mwen pa t ap ka retire l. Kounye a li vin bloke nan Caixa. Si se yon akòldo ke m fè avèk mèt travay la, m t ap kapab retire 80% ladan, men ap gen 20% nan kòb mwen an k ap rete. E ke 20% sa a ki rete a, li rele inaktif paske yo p ap depoze anyen sou li pou mwen. Ebyen, ane sa a, gouvènman an chwazi libere kòb sa yo ou kapab pran yo. Men ki kantite ke w kapab pran? Li libere de 5 a 10% ladan yo. 5 a 10% sa a, li egal o minimòm 500 reyal. Sa vle di, ou kapab retire 500 reyal pou pi piti, ni nan konta aktif, mwen esplike w deja, konta aktif la, se yon kont ke w ap travay toujou, ou toujou ap travay, yo toujou ap depoze kòb sou li, ou kapab retire 500 reyal ladan. E kont inaktif, si w ta genyen l, kòm mwen te eksplike w li, se kont lè ou sot lan travay la, ke yo pa t ba w lajan, ou pa t retire fon ke w te genyen an, kòb ou t ap sanble a, oubyen ou te retire 80% ladan, e ane sa a, w ap kapab retire 500 reyal pou pi piti ladan ke w te genyen ki pa t movimentado. Ebyen, si ou retire 500 reyal sa nan kòb inaktif ou a, ebyen, ki lè ke w ap kapab pran kòb sa? Kòb sa li disponib deja, men li disponib pou moun ki deja genyen kanè, kont poupansa nan Caixa. Si w gen kont poupansa nan Caixa, e kòb sa n ap di w la, li gentan disponib deja. Men si w pa genyen kont poupansa nan Caixa, ebyen w ap kapab retire l apati ane pwochèn, janvye pwochen, 2020. Ebyen, si, m pral eksplike w yon lòt bagay ankò, si nan kont pou pansa sa w genyen an, ou toujou ap travay, e ke 500 reyal sa depoze pou ou, ou pa ta vle pran l, ebyen apa apre 2 mwa ke l depoze nan kont ou, ebyen ou pa retire l, ou pa chwazi pran l, paske ou toujou ap travay, ou pa t vle, ou pa chwazi pran l, ebyen kòb sa a l ap retounen ale jwenn gouvènman an ankò. Men, si ou chwazi pran l, ebyen w ap kapab retire li avan 2 mwa ke l depoze sou kont ou an. Pa bliye w ap swiv kanal YouTube nou ki se Dejus Lalane pou plis enfòmasyon, pa bliye abòne avèk kanal la pou kapab jwenn tout enfòmasyon ki nesesè sou tout sa aktyalite k ap fè nan peyi Brezil. N ap retounen ankò pou nou di w ke e ke kont kòb sa li deja prè e si w retire li, m pral ba w esplikasyon. Prete anpil atansyon la. E si w retire 500 reyal sa pou ou menm ki toujou ap travay, ebyen pa bliye, lè, si w fè 1 an oubyen ou fè 6 mwa w ap toujou travay, apre 7, 8 mwa yo vin voye w ale nan travay sa, e ke ou te pran 500 reyal sa, w ap jwenn tout kòb ou genyen, 40 pousan sou kòb ou a, plis kòb FGTS ou a ou te genyen nan kacha a, w ap kapab retire l, men Leta ap retire 500 reyal sa a. Tande byen, 500 reyal ke w te pran, ke Leta te disponib pou ou a, ke Leta ap retire l sou kòb ke ou vin genyen lè yo vin voye w ale nan travay ou a. Men si w pa t pran l, yo p ap retire anyen, anyen pou ou. Tande byen wi. 500 reyal ke Leta te disponib, ke l te di m mwen te kapab pran oubyen mwen te pran l li an, lè yo vin voye m ale nan travay mwen an, paske m te toujou ap travay, ebyen lè yo vin voye m ale, y ap retire kòb sa. Imajine ke m fè 2 zan m ap retire kòb sa, ebyen apre 2 zan yo vin voye m ale, ebyen mwen retire 1000 reyal, ebyen 1000 reyal sa a, lè yo vin voye m ale, y ap retire 1000 reyal sa a sou kòb ke mwen ta dwe jwenn an total, antre fon lajan m te genyen deja a, plis 40 pousan ke travay la ap peye m nan, ebyen y ap retire 1000 reyal sa a ladan. Paske mwen te gentan pran e prete, Leta te prete m 1000 reyal sa a, ebyen y ap retire l ladan. Sa a se pou konta aktiva. Men si se pou konta inaktiva a, yo p ap retire anyen, paske se pou ou l ye, se lajan w li ye, l ap toujou disponib pou ou menm. Nou te vin pale w jodi a de konta aktiva e konta inaktiva de sacar medido provisório ke Leta disponib ze ane sa a pou kapab retire 500 reyal pou pi piti nan kòb ke ou genyen ke w ap travay la. E sonje byen, si w retire kòb sa a, lè w vin sòti nan travay, kantite ke w te pran an, Leta ap retire l sou ou pou pa di w pa t konnen. Men si w pa pran l, kantite kòb ou te genyen an, se kantite kòb la w ap toujou jwenn. Pa bliye, w ap swiv kanal YouTube nou ki se Dejus Lalane pou kapab jwenn plis enfòmasyon toujou. Se abòne e pataje enfòmasyon sa a pou youn nan lòt frè nou yo ki bezwen yon esplikasyon anplis pou yo kapab konnen kòman pou yo retire 500 reyal ke Leta dispoze ane sa a pou tout moun k ap travay oubyen nan peyi Brezil. Se hoje eu fala sobre saca medido provisório que o governo deixa libera para todo trabalhadores no Brasil. Para sacar esse dinheiro de 500 reais o mínimo, você precisa saber as condições. As condições, se você já tem uma conta poupança na Caixa, esse dinheiro já é disponibilizado para vocês já. Se você não tem uma conta poupança, a partir do ano que vem, esse dinheiro vai cair na tua conta. Se você saca esse dinheiro 500, quando você saiu por um motivo para outro, e o governo vai retirar esse 500 reais na tua conta, porque você já sacar esse dinheiro antes que você saiu na essa empresa. Não esquecer de compartilhar, de se inscrever a nosso canal YouTube para de mais informações. Enfòmasyon sa yo, pa bliye, se pou pataje l, fè tout lòt moun konnen kòman pou yo kapab retire 500 reyal ke Leta disponib pou tout moun k ap travay nan peyi Brezil pou pi piti 500 reyal. Mèsi anpil, pataje l e abòne l e kite kòmantè ou anba videyo nou yo si w renmen travay la. Mèsi anpil, se frè w Derjus Lalanne.